telespektatè, telespektatris, ou menm k ap koute nou, k ap gade nou, tout kote nan mond lan, se a yon gran kontantman pou nou pote yon bèl sijè pou ou, ki se kominikasyon. Nou pwomèt ou n ap pote sijè sa pou ou pa epizòd. Jodi a, n ap pran yon pati, lòt jou yo, n ap vin avèk rès yo. Jodi a, nou pral detaye pou ou kisa ki kominikasyon, apre sa n ap vin avèk tout rès yo, tout sa li gen anndan l, kisa ki fè kominikasyon an mache, tout bagay nèt an jeneral. Nou prale byen rapid pandan n ap di w pa bliye, pandan w ap gade videyo a, like, kòmante, kite yon kòmantè pou nou pou ankouraje nou oubyen pou poze nou kesyon, epi n ap mande w pataje videyo a pou plis moun kapab gade l. Kisa ki kominikasyon? Kominikasyon an se yon mwayen kote ke yon moun kapab antann len avèk lòt. Ou gen yon ti pwoblèm avèk yon moun, anben se alèd de kominikasyon an, se kominike pou w kominike ansanm avèk moun nan, enben pou w rezoud ti pwoblèm ou genyen ansanm avèk li a. Kominikasyon an, kisa li ye, kote l soti, ki mo li ye? Yon relasyon kominikasyon kote de pati yo kapab antann yonn avèk lòt. Se sa nou sot di w la, nou sot di w moun, kounye a yo di w pati. Sa vle di, si gen de klan ki nan kont, de klan sa yo, se kominikasyon ki kapab mete moun sa yo men dan la men pou yo mache. Kominikasyon an, se sa li ye, tou senpleman, se wòl sa li jwe nan sosyete a. Kominikasyon an se yon mo laten nan kominike ki vle di pataje. Kominikasyon an, ki sa l ye, kote l soti, se yon mo laten li ye, enben, li vle di ki se kominike ki vle di pataje. Sa vle di ou kapab pataje de, pa sèlman lè ou gen yon kont avèk yon moun, ou kapab pataje konesans ou avèk moun nan tou, men se alèd de kominikasyon. Ki karakteristik avèk eleman kominikasyon? Kominikasyon ka divize an divès kalite nan mitan ki gen oral epi ekri. Se sa. Se alèd de ekri, ou kapab ekri moun nan, konsa tou ou kapab pale ansanm avèk li. Se sa yo ki baz prensipal yo. Byenke gras avèk avansman teknoloji a, li ki te egziste nan deseni ki sot pase yo, yo reyalize ki rive kote ki pa t janm panse ki te kapab rive jwenn avan. Sa vle di kominikasyon an tèlman vin avanse, anben nan yo vin itilize yon mwayen de teknoloji, anben avèk teknoloji a ou kapab, nan teknoloji a ou kapab alèd de entènèt, ou kapab pale avèk yon moun sou WhatsApp, Facebook, e Messenger, alèd de telefòn ki vin gen an, ou kapab sèlman senp pase yon apèl oubyen ou ekri moun nan pa WhatsApp, sa se yon lòt de mwayen de kominikasyon. Se sa ki kominike a, kominike a pa sèlman pale ansanm avèk moun nan, men kominike a se ekri moun nan tou, ou kapab voye yon email bay moun nan, ou kapab ekri moun nan, ou kapab voye yon nòt vwa bay moun nan. Tout sa se mwayen kominikasyon. Nan lòd yo ranpli pwosesif kominikasyon an, li nesesè ke tout eleman yo nan kominikasyon egziste nan relasyon reyalizasyon li yo. A vle di, nan lòd, ou kapab ranpli tout pwosesis kominikasyon an pou l kapab reyalize tout eleman ki nesesè pou l kapab reyalize nan lòd e disiplin. Kominikasyon an, si w ap kominike ansanm avèk yon moun, moun nan ap fè bri, lè sa a, kominikasyon ap mal pase, mesaj la ap mal pase, ou p ap kapab kominike ansanm avèk moun nan. Pa egzanp, ou gen yon timoun, timoun nan, jan w ta renmen leve timoun nan, ebyen, ou wè timoun nan pa kapab tande sa w ap di l la, se pa lè w bat timoun nan ke w ap jwenn solisyon. Lè w bat timoun nan, pafwa w fè timoun nan pè w, men konsa tou, li konn pote yon ti rezilta, men ti rezilta san kominikasyon, li pa bon paske premye bagay pou w fè lè w gen yon timoun lakay ou ki pa tande w, se kominike pou kominike ansanm avèk li, ou mete l chita, lè sa ou kapab kominike ansanm avèk timoun sa, kote ke li kapab tande tout sa ou menm ou di l. San ou pa fè sa, lè sa timoun nan ap leve nenpòt fason, kominikasyon an pa vrèman pase jan li ta dwe pase a. Nan mitan kominikasyon an gen ladan l ki enkli kote ou kapab voye vòz, m te di sa talè a, gen reseptè, gen mesaj, gen chanèl, gen kòd, epi gen kontèks. Gen eleman ki kapab afekte pwosesis la. Nou sot pale de sa, gen eleman ki kapab afekte pwosesis kominikasyon an, lè sa ou kapab jwenn kote moun nan ye a entènèt la pa bon, oubyen manke sinyal, oubyen kote w ap pale a gen bri k ap fèt la, lè sa mesaj la p ap pase byen. Gen eleman ki kapab afekte, tankou bri, kapab afekte kominikasyon an, li kapab anpeche mesaj la pase, lè sa ki vin yon andikap pou pwosesis kominikasyon an. Kominikasyon se lè ke nou met tèt ansanm, nou chita, n ap pale e pou nou arive avèk yon antant. Yon antant kote ke ni mwen ni ou, kote sa nou te gen nou pa t dakò sou li a, nou kapab met tèt ansanm pou nou dakò. Pa egzanp, ou gen madanm lakay ou, epi madanm sa a ke chak e sa nou antrepran, nou pa ka met tèt ansanm pou nou arive konkretize sa nou antrepran. Vin gen yon mank de kominikasyon anndan fwaye a, lè konsa fwaye a p ap mache byen. Si madanm nan leve li di l li pral nan mache, mari a di li pral nan travay, epi timoun yo chita lakay la, pa gen moun k ap voye je sou yo, pa gen moun ki pou mennen yo lekòl, pa gen moun ki pou fè yo etidye, lè sa fwaye a gen yon mank de kominikasyon, paske nou fin fè timoun yo, nou pa planifye kòman pou nou jere timoun yo. Kisa pou nou fè pou nou jere timoun yo, pou nou mete timoun yo nan yon bon kondisyon pou timoun yo konprann e aprann de sa nou menm nou vle ba yo kòm pen de ledikasyon. Jodi a, nou pote sèl pati sa pou ou, men n ap gen pou nou dekòtike e kominikasyon vèbal, kominikasyon non vèbal, n ap gen pou nou. dekòtike pou ou kòd, mesaj, kontèks, reseptè nan lòt videyo k ap vini. N ap di w, si w ta renmen konnen, si w ta renmen konnen kisa kòd ye nan anndan kominikasyon, kilè kominikasyon an vèbal, kilè kominikasyon an non vèbal, kisa mesaj la ye, kilè mesaj la, kilè mesaj la byen pase anndan kominikasyon an, kilè, ki nan ki kontèks ke kominikasyon ap fèt, ki kòd, chanèl, tout sa nan lòt videyo. N ap di w pa bliye abòne, like, kòmante, kite kesyon pou nou. N ap kwaze nan yon lòt videyo pou nou pote plis de kominikasyon pou ou. Jodi a, nou pote ti pati sa pou ou, men rès chay la manman penmba li dèyè. Se te Johnny Guy. Mèsi.